Gad jan cho a cho li cho, nèg lòbèy do cho wi l cho. Gad jan cho a cho li cho, nèg lòbèy sou tout rezo. Gad jan cho a cho li cho, nèg lòbèy bo tout zen yo. Gad jan cho a cho li cho, nèg lòbèy DJ k pi cho. Nèg lòbèy cho. Chak lendi on YouTube. Nèg lòbèy cho. Like, comment and subscribe. Nèg lòbèy cho. Di fanmi w ak zanmi w. Nèg lòbèy cho. On sèl nèg lòbèy pou tout on mond. Nèg lòbèy la. Yes, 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 yes. Nou konn sa l ye deja. Nèg Lòbèy Show! Every Monday, 5 p.m, Nèg Lòbèy Show. E nou k ap fè lòbèy. E m ap remèsye tout moun ki ban m love. Lòt jou la, m lage yon videyo la. Videyo a fè anpil malè, anpil lòbèy. Nèg Lòbèy la, nou konn sa l deja. E mwen Nèg Lòbèy la, e mwen k ap mennen nan New York City. Pou Nèg Lòbèy Show, depi Nèg Lòbèy Show ateri sou ou, konn sa l ye deja. M ap salye tout moun, tout sponsor. Aolo de Miami, Nati Women, epi Nèg Lòbèy Show. Ann ale cheri, nou konn weekend sa, se weekend Nèg Lòbèy la li ye, weekend birthday Nèg Lòbèy la, on sèl Nèg Lòbèy pou tout on mond. E se sa k fè w wè m gen anpil boutèy la, ou wè, anpil lòbèy pral fèt. E big shout out to my brother DJ Son Mix ki vide siga sou mwen la, l konn non bòs ret on bòs. Bon, mwen tire linèt mwen, l genlè fè cho. Ou wè non bòs ret on bòs. My brother DJ Son Mix ki debake sou mwen, ki vide pil siga sou mwen, epi n ap fè lòbèy, ann avanse. Epi tout moun, anvan nou bagay, ban m on ti love, gade. Si nou gad videyo a kounye a, di m thank, e, di m, happy birthday Nèg Lòbèy. Sèl sa m bezwen nan men nou, m pa mande nou lajan, m pa mande nou anyen. For my birthday, ann just al nan comment lan, ban m on ti like, epi make happy birthday. Pou moun ki Ayiti yo k ap gade, make bonne fête Nèg Lòbèy. Sèl sa m bezwen nan men nou, m pa mande nou twòp. Epi ann avanse, e show a kòmanse la, show a mande awoyo, tèt chaje, bèl show. Anpil moun renmen show a, e nou k gen show isit. Nèg yo p ap mennen, yo pa gen show. E Nèg Lòbèy ki gen show. Ann ale, ann avanse. E jan m t ap di nou an, m te di nou m ap pote plis enfòmasyon sou bagay e lanmò Jimmy Danger a. Gen anpil moun ki panse ke Jimmy Danger pa mouri. Gen anpil ti videyo k ap sòti sou social media la, kote ke Jimmy Danger te konn ap pale de bagay lanmò, bagay sesi lòt bò. Li p ap mouri, li pa sesi. But, kounye a la, nan moman n ap pale la, l konfime Jimmy Danger mouri. Madanm ni pale tout bagay. E yo di m Jimmy Danger gentan antere deja, misye fini, misye gentan antere tout bagay, e kounye a la misye ap travay la pou l fè zo l bagay. But, sa k rive, e yo di m ke madanm li, yo gon bagay yo pral fè sou plas Senpyè, Petyonvil, e le 21 oktòb. So, nou konn bagay la deja. E pou m antre pi klè nan dosye Jimmy Danger a, sa k rive, yo di m ke s on kòb Rockstar genlè pran nan men on moun pou l al blayi on moun, pou l al malmennen on moun. E sa k fè wè nou menm nan Nèg Lòbèy Show, nou pa fè jan de bagay sa yo. Nou pa pran kòb nan men moun pou nou fè tenten. Si nou pa konn on moun, nou pa pale de ou menm. Nou make sure ke nou pale de sa nou konnen, de bagay ki konfime, se bagay sa yo nou pale. Nou pa pale bagay ki pa konfime, bagay ki pa mennen. Ou konprann? Paske Nèg Lòbèy Show a s on show serye, s on show santi bon. E menm jan Gary B di a, ou wè kounye a la w ap gade m nan kamera la, ou ka pran sant show a. Show a santi bon. Gade yon show. Show a santi bon. Pran sant, gade, pran sant telefòn ou an. Etan m ap pale avè w kounye a la. Men sa Gary renmen an. Gary nan featuring. Men sa l renmen an. Pran sant telefòn nan kounye a etan m ap pale avè w la. Ou pran telefòn nan santi bon cheri. Men show! Polis, koupe sa. Ann ale, n ap avanse. E nou k gen show. So yo di m ke misye pran kòb la malman nan men on moun e pou l al kraze on lòt moun. Epi bon, piti a genlè pa t gen enough bagay sou li, li pa t gen enough pwoteksyon, paske fò gen pwoteksyon papa, ou pa ka ap moute malman sou moun, paske tout moun se moun, but tout moun pa menm. Depi w moute mal, e y ap rive sou ou kanmenm. So, n ap avanse, epi sou dosye kanal la la, jan m di nou an, prezidan Abinader, prezidan dominiken an, e jan misye te di a, l t ap ouvè fwontyè a pou fè biznis bagay. Bon, sa k rive la, e Doub 6 mouri nan ren tout dominiken, paske kounye a la anpil dominiken ap kriye nan moman. Gwo kanndelè rive, yo pa ka antre ann Ayiti paske Ayisyen fèmen fwontyè, nou fèmen fwontyè a e kanal la p ap kanpe. Pa gen jwèt konsa, kanal la p ap kanpe. Nou fèmen fwontyè a epi n ap fè lòbèy. E se sa k rive la. So mwen anpil truck, anpil bagay sou social media m ap gade. Pa wè show sa nou menm, nou pa vin bay manti, nou pa vin voye moute. Se sa, jan l ye a, e konsa nou bay li. So kounye a la, pil truck yo kanpe la, dominiken yo, manje yo ap pouri nan men yo. Yo di m gen anpil bagay k ap pouri. E Ayisyen, Mete granmoun sou nou, pa al fè grimas, pa al achte vye tenten dominiken. Nou menm tou, nou gen pwodiksyon nasyonal nou, nou ka pwodui, ok? Menm vye ze n ap achte nan men yo a, sa k genyen nou pa ka achte de twa poul la? Valè moun ki gen gwo bagay, e poulaye lòbèy bagay yo, k ap fè lòbèy, k ap fè bagay. So, pa fè sa, ok? So, jere bagay yo, jere bagay yo, jere bagay yo. Epi kounye a, nan moman la, jan m ap pale avè nou an, anwo pa moute, anba pa desann Sendomeng. Even though Dominiken ouvè fwontyè, Ayisyen fèmen fwontyè pa yo, e sa l ye, fò yo respekte nou. E sa k fè m di nou sa tou. Lòt semèn nan fò nou fè ti mesye yo peye viza pou yo antre ann Ayiti. E sa k rele peyi. Si n ap fè peyi, nou fè peyi. Si nou p ap fè peyi, ret chita fè grimas, ok? Paske fò nou fè peyi. E sa k fè m di nou, nou bezwen yon nèg tankou nèg lòbèy la ki fè anpil state, ki fè anpil kote, ki wè kote moun ap bagay wonn, ki pou vin ann Ayiti, ki pou vin travay pou nou. Men m pa di nou m gen foli prezidan, m pa di nou men, but nou ka mete nèg lòbèy la la antanke yon konseye, whatever sa l ye a, ou konprann sa m di w, yon konseye prezidansyèl pou m vin bay de seri de konsèy, de seri de bagay. Gen anpil bagay m ka ede country m nan, ou konprann sa m di w a, se Ayisyen m ye, Ayisyen natif natal. E la m leve, e la m fèt, tout bagay, ok? So n ap avanse. E big shout out tout ti fanm Okap la la, ansyen madan Mika, e jan ansyen ti fanm Mika, e Anie Alerte, e fanm Okap, bèl bagay. Yo di m Anie Alerte desann sou fwontyè Wanament la la, al fè anpil koze. Anie Alerte pote 2 milyon goud. Bon, men menm pwoblèm m gen la nan nivo bagay sa la, m gon sèl pwoblèm sou bagay kanal sa. E pa de kòb ki p ap soti la, jiska prezan kanal la poko ka fini. Kisa k fè kanal la poko ka fini? Èske se tan k pa bon? Men m wè gen gwo solèy, m wè gen gwo bagay. Kisa k fè kanal la poko ka fini? Men Dominique ap fè yon vye kanal la tèt anba, ki pa menm bagay, kanal yo a gentan fini. Poukisa k fè kanal nou an poko ka fini? Tout kòb sa k ap bay la. Nou gen Ali Larivière, New Look ki bay nenpòt 400 mil goud. Tout moun sa yo, menm gon fi la m tande ki soti jous an Swis. Manmzèl bay 30 mil dola ameriken. M poko menm estime l an goud menm. So poukisa k fè kanal la poko ka fini? M pa konprann non. Non. Ayisyen met granmoun sou nou, m pa konn nan men kiyès kòb sa ale, m pa konn kòman bagay la ap fèt. But, m gon ti suspicion sou kanal la, m pa fin tèlman renmen. Paske gon bagay k ap fèt la, m konnen gon pakèt bann Ayisyen raketè, gon pakèt bann mafya. Kote w tande bagay kanal sa se yon biznis ki open pou yo. Non, nou pa renmen l konsa. E si n ap fè bagay e patriyòt nou ye, mete tèt nou ansanm, fè sa nou gen pou n fè. E kanal la p ap kanpe, ok? Eslogan sa, kanal la p ap kanpe. Tout moun, youn di lòt, kanal la p ap kanpe. Ok? N ap sipòte kanal la, epi ann ale. E Anie Alerte, Wanament, cheri, anpil love pou ou. W ap fè lòbèy, e fè sa w gen pou w fè. Nèg lòbèy la ansanm avè w, epi that's it. Pa gen pwoblèm konsa. Epi moun Joe Biden mwen yo, nou konnen m renmen nou anpil, fò m pale de sa anpil, anpil, anpil avè nou. Moun Joe Biden yo, jan w wè m di nou an, nou p ap depòte, aprè 2 zan, nou p ap prale, nou p ap tounen okenn kote. Menm lè peyi a bon, nou ka retounen, n ap retounen antanke dyaspora, aprè sa n ap retounen bak Etazini. But, pa gen bagay aprè 2 zan pou nou retounen bak nan peyi nou, pou nou p ap regle anyen. So, moun Joe Biden yo, jan w wè m di nou an, nou gen anpil fanmi nou ki se US citizen e Tonton Trump, nou p ap pran sa nan men Tonton Trump. Mas depòtasyon sa, sa p ap fèt. Paske Tonton Trump bezwen fè yon mas depòtasyon, yon bagay k ap pi gwo nan istori, nou p ap pran sa nan men Trump. E di Trump konsa, se pou sa, e n ap toujou pote ti lwil masketi pou Tonton Biden, epi n ap vote Tonton Biden rèd rèd. Rèd rèd bèt la, rèd rèd, men slogan. Men cho! E ou wè cho sa? Cho a kòmanse gon lòt ti bagay e m pote ti tchatcha pou nou tou, ti bagay k ap fè. Hey! Men cho, cheri. E mwen k gen cho nan men m isi, e mwen k ap fè lòbèy, e mwen k nèg lòbèy, nou ka tande bagay la. Cho a, cho a, cho a ap upgrade. Chak wikenn n ap upgrade cho sa, chak wikenn n ap fè yon lòt bagay diferan. E ban m fè yon ti vire avè nou byen rapid nan biznis ameriken an, paske nou konnen m renmen fè back to back, m pa renmen pale de Ayiti sèlman epi pou m bagay, so fò m fè yon ti pale de biznis ameriken an tou. Nan moman la nou konnen Drake ki te lage yon album All for the Dog, for all my dog, m pa konn kòman l te rele album li an, bagay tèt chaje, for all the dog, yon album tèt chaje, e nan moman la Drake ki se yon bèl atis, yon sipèsta, yon megasta, pou m ale pi lwen ansanm avè nou. But nan moman la, Drake fache anpil paske feedback li panse li ta pral jwenn nan, misye pa jwenn li. Bagay 8 PM, 10 PM, bagay, fanatik yo pa vle pran sa nan men Drake. E yo kòmanse ap desann album Drake la la, album nan ap desann la. Yo di m nan moman la, Drake fè 47 sou 100. Chè, menm 50, menm 50 sou 100 li pa fè, menm mwatye nòt li pa fè, 47 sou 100. Pwoblèm, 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 pwoblèm. Bagay yo melanje, melanje, melanje. So Drake, gon jan pou fè bagay yo. M konnen w ka eseye feat. Paske fanatik yo di konsa, Drake yo te konnen an, Drake yo te fanatik la, se pa Drake sa k lage albòm nan, e pa albòm yo, yo pa renmen albòm nan, jan albòm nan ye a. Bon, Drake, travay pou fè yon lòt albòm pou fanatik yo, oubyen lage de twa EP la pou korije erè ki fèt la, epi that's it man, nou konn bagay yo deja, n ap degaje nou, epi n ap avanse. Nou gen Jada Smith nou konnen ki madan Will Smith, pou m pa di ansyen madan Will Smith, paske Will Smith li menm, Will Smith pa t kite moun konn bagay yo, but sa k rive la, anpil moun t ap blame Jada, e sa k fè m di nou sa ti mesye, fò nou konn ki fanm n ap pran, e nan moman la, nou tout t ap, gon epòk nou tout t ap blame Will Smith, kounya la m wè tout moun se Jada y ap blame, bagay la e konsa l ye, Jada Smith k ap voye tenten nan moman an, e l di l gen nenpòt konbyen ane la li kite avèk Will Smith. E se la m vin konprann bagay yo, lòt jou la nan award ki t ap fèt la, lè Will Smith te moute sou, kòman patnè a rele, Chris Rock, ki se yon komedyen, li te slap misye nan figi l. So se sa k fè m vin konprann bagay yo, paske yo di m Chris Rock t ap koze avèk fanm nan, paske lontan sa fanm nan di l pa ansanm a Will Smith ankò, tèt chaje. E nou konnen Jada sa, se ansyen fanm Tupac, Tupac Shakur, ansyen rapè, tout gangster m yo, tout mafya m yo, nou konn bagay yo, tout ti jenès yo, nou pa ka pa konn Biggie, nou pa ka pa konn Tupac, Tupac Shakur, se te ansyen mennaj li, so epòk, gon epòk Tupac te Rikers Island, pi gwo prizon ki gen Ozetazini. E sa m ap di nou, e sa k cho! Wè, cho ap ba nou yon pakèt bagay, anpil knowledge, e sa m ap di nou, wè nèg lòbèy cho sa, e konsa nou fè l nou menm. N ap bay moun knowledge, ok? N ap ba w enfòmasyon e n ap ba w bon enfòmasyon. Nou pa vin bay fo enfòmasyon la, nou pa vin moute sou moun, nou pa vin bay sou. E sa k fè gen anpil moun k ap pale sesi, lè w tande y ap manje moun pou cho bagay ki gade l. Nou menm nou pa pran kòb moun, nou pa bay fo enfòmasyon, nou pa fè grimas konsa. Ok? Nou just ap fè cho, n ap fè cho, n ap pran plezi nou avèk fanatik nou, moun ap ba nou love, ok? Nou konn Tupac deja. E Tupac te mande l maryaj pandan Tupac te Rikers Island. Rikers Island nan se pi gwo prizon ki gen nan New York City, nan Queens li ye. So, manmzèl di konsa li te gen pou l al engage avèk Tupac, but e menm epòk sa l vin kwaze avèk Will Smith, but li pa gen tan bagay. Bon, anyway. E yo di moun sa yo separe nenpòt konbyen tan de sa, even though Will Smith te slap Chris Rock, e di konsa, pa pale konsa madanm li, but misye te sipoze di ex madanm, paske fi a di li pa ansanm ak misye depi konbyen tan, so tèt chaje, bon, nou pa konnen. E n ap avanse, e cho sa p ap kanpe. Epi nou gon rapè la nan AMI la, nan American Music la, tèt chaje, yon bèl rapèz, lòt jou l lage sex tape, bon, men kounya la nou wè vant li men gwosè, Sexyy Red pregnant. Men cho! Bon, m fon kout, kòman, e patnè k mouri a, misye te konn di ba l fon kout djo, men ban m fon kout smoke pou Sexyy Red. Bless up, Sexyy Red, w ap fè bagay, e ok, yo di e dezyèm pitit e Sexyy Red, lòt jou l lage yon sex tape, bon, kounya la, nou wè vant li men gwosè, kounya la m wè medam yo, depi yo ansent se mete vant yo bagay deyò, ap fè lòbèy, epi kounya la, nan moman la m ap pale avè nou la, m ap fon ti retounen back sou etchemay la, jan etchemay la ap mache la, but anvan m antre sou sa, yo di m gon patnè la, misye se yon YouTube actor, misye rele G-Max. Misye pran 4500 dola nan men yon fanm. Men cho, men mwen gen nouvèl, mwen gen ti voice note la. Lòt semèn nan m pral fè cho a la, m pral pase voice note pou nou pou n tande. Paske e nou k bagay, nèg lòbèy weekend, ou wè weekend sa, e weekend mwen li ye, e weekend fèt mwen, fò nou ban m love. Nèg lòbèy cho, pran videyo a gade, like, comment, subscribe, fè sa nou gen pou n fè, pataje avèk zanmi, fanmi. Nèg lòbèy cho, ay weekend sa la, e weekend fèt mwen li ye, fò nou ban m love. M pa mande nou lajan, m pa mande nou gift, m pa mande nou anyen. But sèlman, pran ti videyo yo, pran ti bagay yo, fè l mache cheri. Nèg lòbèy cho. Ok? G-Max, yon YouTuber, yo di m konsa misye se yon, kòman yo di sa, yon movie maker, yon aktè, yon aktè YouTube misye ye. Misye pran 4500 dola nan men fanm, epi pou fanm, li di fanm nan li pral pase pa Nicaragua, de Nicaragua a Mexique, epi pou l antre Ozetazini. Yon ti fanm ki Ozetazini, epi lè misye rive Mexique, ti fanm nan wè misye poste avèk lòt madanm li. Men cho. Misye poste yon fanm, misye ap di se madanm li, se bagay. Biw, bon ti fanm nan sezi, Ti fanm nan pete koken, ti fanm nan pede voye tèks misye, pede bagay misye, misye di telefòn li pa fonksyone byen, li pa gen wifi, li pa gen bagay, bon, tèt chaje. N ap avanse, men cho, e nèg lòbèy cho, e nou gen cho isit, men m di n sa deja, lòt nèg yo pa gen cho, e mwen k gen cho. So, n ap kite cho a pase. So, cho a e konsa li ye, e sa k fè w wè nèg lòbèy cho, s on cho nòmal li ye, s on cho k ap edike jenès la, s on cho k ap bay jenès la anpil enfòmasyon. Nou menm nou pa vin la pou n voye moute, nou pa vin la pou nou pale tenten sou moun, nou pa vin la pou n di betiz. Ou wè cho sa, li pa gen betiz ladan l, li pa gen bagay ladan l. E menm smoke, li pa gen smoke ladan l, li pa gen kleren ladan l. But, jodi a se fèt nèg lòbèy la, m gen anpil moun la k ap ban m bèl gift, bèl kado. My brother DJ Son Mix k ap ban m bagay, anpil boutèy, anpil bagay. So, ou konnen e fèt nèg lòbèy la. M oblije fete. Wikenn sa yo, wikenn fèt mwen li ye, m ap fete, m ap fè cho. So, se sa k fè nou wè de seri de bagay la nan cho a la. But aprè sa, nou pa gen tan. E nou gen yon pastè la ki vrèman famous, yon pastè ayisyen ki rele Pastè Gregory. Lòt jou la, misye bay fidèl yon bagay, gen anpil fidèl ki di yo p ap pran bagay sa nan men pastè a. Pa konn sa pastè a ap bay la, gèlè tèt pastè a, pastè a gèlè tèt anba, oubyen gèlè pastè a se yon vye gwòg li bwè epi l vin degaje sou fidèl yo. Fidèl yo di non, jan de bagay sa, yo p ap ka pran Lesentespri avèk pastè a. Pastè Gregory di li moute yon avyon kote ke pòt avyon an ouvè, pilòt. Gad on cho mesye, gad on cho, gad on cho, ban m ba w yon ti kout bagay. Anmwey! E, kòman di sa? Benediksyon de Dye pou Pastè Gregory. N ap ba l benediksyon. Pastè a di pòt avyon an ouvè. Mwen menm jiska prezan, m pa t nan avyon avèk pastè a. M pa pral di sa m pa konnen. But sèlman, mesye, bay pòt avyon ouvè sa. Ou anlè sa la, pou pòt avyon ouvè. M pa konn si avyon an ta pral ateri. Pastè a pa vrèman esplike bagay yo byen. Li pa di si se ateri avyon an ta pral ateri. Oubyen si avyon an te nan mwatye wout, whatever kote avyon an te ye a. So, misye di tout moun kè kal, li kè kal, l ap bagay, li prale bli bli bli, l ap fè de seri de bagay, l ap pale, jiskaske yo vin bagay pòt avyon an. Mesye, sèl sa m konnen, jan de bagay pòt avyon sa yo, pòt avyon sa yo, menm pa anndan m bay m kwè pòt avyon an ka fèmen, e pa deyò, gon ti menm bagay, lè w nan avyon, se tankou nan yon mòg ou ye, yo just fèmen w bloup, epi lè w rive pou yo mete w nan gate la pou yo ouvè w. So, pastè, E m pa pral demanti sa w di a, m pa t nan avyon avè w, but jiska prezan papa, be careful, bay fidèl yo pa egare, nou nan 2023 kounya. Se oswa l sa oubyen l pa sa, wi frè m. Pa gen bagay se si. Pastè Greg, kontinye fè sa w gen pou fè, anpil love pou ou, epi n ap avanse. Epi jan nou konnen an, nou konnen gon gè la ki mechan la, Izrayèl, Palestin. On gè k la depi lontan, so but kounya la bagay yo kòmanse pran lòt nivo la kote ke youn ap bonbade lòt la, tèt chaje. E gen anpil moun la nan moman la, m pa konnen si se Izrayèl ki pi fèb oubyen whatever sa l ye a, anpil moun kanpe. E nou gen boksè Floyd Mayweather ki pran private jet li, pwòp private jet li, li pran li voye yon pil èd pou Izrayèl, paske ou konnen Izrayèl, ou konnen peyi sa yo, yo pa de seri de Ekonomikman, peyi sa yo, yo ka gen bonm, yo ka gen bagay, but ekonomikman, peyi sa yo, ekonomi yo vrèman down nan moman an, ou konn sa m di w la. So, Floyd Mayweather, ki se boksè nou konnen an, nèg ki gen bon men, li gen ni goch ni dwat, lè nèg sa a punch ou, bagay tèt chaje. E misye voye anpil èd pou moun yo. So, moun yo ap degaje yo, moun yo ap fè lòbèy yo, ou konn sa m di w la, anpil èd ale, anpil bagay ale pou yo. So, epi se konsa l ye. So, lòt jou m ap gade yon podcast, e pa Joe Biden non, e yon moun ki t ale nan Breakfast Club. Breakfast Club se yon gwo show nan New York City, Power 105, 105.1. Moun k ap viv New York yo, nou konn sa l ye deja. Ou pa menm bezwen New York tou, nenpòt kote w ye, e nou konn sa l ye deja, Power 105. Se yon gwo show, kote ke yon moun ale, yo di konsa, poukisa DJ Khaled ki se yon Palestinyen, poukisa l pa janm antre nan bagay sa? E Israel, nou konnen bagay moun tèt mare, bagay Drake ki se yon Jewish. Poukisa 2 moun sa yo ki se 2 gwo enfliyansè, 2 gwo moun k ap mennen, 2 gwo sipèsta, megasta k ap mennen, poukisa yo pa antre nan dosye Palestin avèk Israel la pou yo ta wè si yo ta eseye kalme moun yo? Bon, jan nou wè a, e Drake antre nan silans li, misye ap pwomote albòm li, albòm li fèk soti, e kòb poko fèt. So, m ka konprann fistrasyon misye tou, e pa bagay Palestin ki pral enterese misye. But kanmenm, n ap tann repons Drake, e Drake, fè sa w gen pou fè pou Israel, e DJ Khaled, fè sa w gen pou, kòm yon gwo DJ k ap mennen nan moman an, e fè sa w gen pou fè pou Palestin. Tout moun konnen Palestinyen nou ye, ou ba, ou esplike story ou deja, lè w vin la, ou menm a manman w a papa w, nou gen 40 dola sèlman, kounye a lè w tounen milyonè, ou poko bilyonè non, milyonè, w ap travay pou bilyonè, ou konprann? So, tout bagay sa yo, e DJ Khaled, e met granmoun sou ou, e fè sa w gen pou fè, sove lapatri, paske lapatri bezwen w DJ Khaled, ok? They need you. So, ede moun yo, ede moun Palestin yo, ede moun Izrayèl yo. Nou pa bezwen gè. Nan moman sa la, gade, gè a p ap rapòte nou anyen. M pa wè poukisa la, yo di m gon bagay eleksyon, bagay sesi, epi youn kòmanse ap pete bal sou lòt, voye gwo misil, voye. Gade, nou pa bezwen tout bagay sa yo, wè. Mond lan se on mond byen rilaks li ye, ou konn sa m di w la, nou pa bezwen tout bagay sa yo. But, big shout out to Floyd Mayweather ki bay èd li kanmenm, e menm lè se Izrayèl li bay èd li. But, anyway, but pa bay nèg yo zam, pa bay nèg yo bagay, e eseye wè si n a kalme bagay yo. E sa k fè m di nou sa, wè sa k fè pwoblèm sa k gen la between Joe Biden avèk prezidan Donald Trump. E tout moun di konsa se Trump yo vle pou vin nan ofis la, but pwoblèm ki gen, nou te ka pran Trump vre, but pwoblèm ki gen la, Trump di l pral depòte tout moun, e tonton Trump, e mete dèyè w yon kote, ou deja gon pil case nan dèyè w, ou deja gon pil bagay nan dèyè w. Nou p ap ka pran w nan ofis la la nan moman an, because ou p ap vin depòte okenn Ayisyen la, ou p ap vin depòte okenn Venezyelyen, ou p ap vin depòte okenn Meksiken, ou p ap voye tout moun ale la, nou p ap pran sa nan men w. Tonton Biden, e li menm ki fè nou wè fanmi nou, fè fanmi nou vin la, vin jwenn nou nan Amerika. So nou p ap ka pran sa nan men w. Li p ap bon, li p ap bon. E pou m vire la, m pral fè yon vire nan HMI la la, kote ke Zafèm ap fè zafè l. Paske Zafèm la, se li k kreye. Chak fwa m fè show sa, m toujou pale de Zafèm, gen nèg ki fache. E pa fache, mesye. M konnen e fanatik Klass nou ye, fanatik Nu Look nou ye. But si Zafèm ap fè zafè l, fò nou ba l respè a. E nèg yo trase anpil egzanp nan HMI la la. Jan lòt jou m te di a, ti 25 000 dola, ti 15 000 dola, on atis, on grenn atis, se pa on band non, lè w pran on grenn atis ameriken, se just vini l vin nan on club, li chita, l vin gade. Ok? Li p ap chante on grenn mizik pou ou, li p ap rape on grenn mizik pou ou, ok? So, imajine w kounya la yo di m Zafèm, pi piti Zafèm jwe se 25 000 dola, so sa bon. E fò m bay Zafèm on kout siflè, fò m ba on ti tchatcha. Zafèm, e n ap fè lòbèy, bèl bagay. M renmen sa, m apresye sa. Epi nèg lòbèy la, nou konn sa l ye deja. Nèg lòbèy show. Show a se Nèg Lòbèy Show. Chak lendi, 5 è PM, Nèg Lòbèy Show. So, nèg ap fè bagay yo. Konpati m avèk lòt djaz yo la k ap mennen nan moman, k ap bagay, e k ap bay ti ratman tou dèfwa, e ki p ap menm ap peye mizisyen menm, ou konn sa m di la. So, mesye, fò nou ogmante bagay yo, men. Ou konn pwomotè yo, ogmante bagay yo. Paske gen anpil pwomotè, se pòch yo sèlman yo wè, yo pa wè djaz la. But lè nou gen sipèsta tou, anpil nèg ap mouri la. Lè nèg yo fin mouri, pou tande se kèt y ap fè pou yo, li pa bon, li pa bon. Paske yon nèg tankou Jimmy Danger la, si m tande kounye a ap fè kèt pou Jimmy Danger ki gen chanm 16, li p ap fè sans. Paske menm nèg lòbèy la la, k ap fè nèg lòbèy show la, si kounye a la m tonbe la, pa gen kèt k ap fèt pou nèg lòbèy, ok? Men m pa gen chanm 16 non men menm, but m gen tout safe yo la bagay, chak chanm yo la nan mansion nan la, gon pil safe la, yo chaje bagay ladan yo, m pa bezwen di nou. So, y ap annik parèt, y ap ouvè youn nan safe yo la, y ap antere nèg lòbèy la, nòmal, nòmal. La yo di m konsa gon bagay kèt k ap fèt la, e manadjè misye, de seri de zanmi k ap bagay, non, nou pa fin renmen bagay sa. But nou p ap voye moute, nou poko fin gen confirmation sou bagay sa, because m pa kwè on nèg ki ka gen chanm 16, nan moman la, madanm li sipoze antre nan chanm 16 la la, li rale ti tchotcho a, epi l al fè antèman pou li. That's it. Epi lè l fin fè antèman pou li, e rete kòb ankò pou tekè timoun, paske yo di misye kite yon timoun 3 zan, e sipoze rete kòb toujou pou bagay. But jan w wè m di nou an, bon m retounen back sou bagay Zafèm, dosye Zafèm nan, e nèg yo trase anpil bèl egzanp, epi nèg yo ap fè lòbèy, so nou pran l konsa, nou p ap bay, epi n ap avanse, e nou gen dosye rap kreyòl la, nan moman la yo di m rap kreyòl mouri frèt. Mezanmi, sa k ap pase rap kreyòl la? Oh, m sezi. Kounye a pou papa katafal ta la pou l wè rap kreyòl konsa. Fantom, m pa konprann ou. Lòt jou m wè w ap kriye, bagay ou pa gen viza. Brother, si w pa ka Ayiti Sendomeng, retounen back Ayiti, man. Retounen back Ayiti, al fè sa w gen pou fè. Ou gen Tapajè Record, ou gen tout. Retounen back Ayiti, brother. Si w pa ka fè sa w ap fè a. Ok, m konprann ou gentan ouvè biznis Sendomeng, se se. Brother, but si w pa ka fè sa w ap fè a, retounen back Ayiti, man, ok? Izo, m pa gen kontwòl ou. E pa Izo 5 segonn, non. Izolan. M pa gen kontwòl non ti mesye. Met granmoun sou nou mesye. E jere rap kreyòl la menn. Baky Popilè, ou la ou nan Florida la, bay, ou menm menm gen atis mwen tou, Nati. Nou toujou ap pouse rap kreyòl la. Nou pouse lòt, e nou pouse lòt bagay toujou. N ap pouse drill kounya nan moman. E nou menm antre nan afro. N ap jere bagay yo. But ti mesye rap kreyòl yo mesye, si se nou menm ki figi rap kreyòl la, ki sipèsta rap kreyòl la, gon jan pou nou jere bagay yo. Pa fè tenten, pa fè grimas, e sipòte rap kreyòl la, fè sa nou gen pou nou fè. Paske e gen anpil dezòd k ap fèt la nan moman an. Paske m wè Fantom ap fè anpil featuring, featuring yo pa pa ateri. Mechans-T lage album, fake featuring avèk de seri de atis afriken, bagay, sesi, sela, featuring pa ateri, l oblije gen videyo desann, gen bagay. Mesye, gade, si n ap fè biznis, fè biznis. Menm jan afriken an fè biznis lan, nou ka fè l tou. Menm jan latino yo, pil moun Spanish yo, k pale espanyòl yo, k ap fè de seri de bagay, nou ka fè l tou. Konn sa m di nou la? Menm jan ameriken ap fè bagay, n ap follow ameriken an, nou ka fè l tou. Bon, mesye, fè bagay yo avèk yon estrikti. Nou pa mete estrikti nan bagay yo, e sa k fè bagay yo messed up konsa. E sa k fè bagay yo ap go crazy konsa, ok? But si nou pran san nou, n ap jere bagay yo, m kwè nou t ap rive pi lwen, men. Nou t ap fè plis bagay, nou t ap rive pi lwen. Ou konn sa m di w la? So, e sa k fè nan moman la, yo di m konsa ke, nan moman la, Ayiti, yo pa vrèman pale de bandi, yo pa vrèman pale de bagay, se plis bagay de kanal, de bagay sesi n ap pale. So, se konsa l ye, ou konn sa m di w la? Se sa k fè menm menm kounye a la, m pwofite la, m kreye Nèg Lòbèy Show, pou m edike jenès la menm. Paske m konnen nan moman la, ou ka gade paj Nèg Lòbèy la la, nou gen nenpòt konbyen follower la ki follow paj YouTube nou an, k ap bagay. So, ti jèn sa yo, se sa m ap ba yo, m ap ba yo edikasyon, m ap montre yo kòman pou yo fè biznis, pou yo fè sesi. Yo ka vin yon gwo antreprenè, menm jan a Nèg Lòbèy la. Paske gen anpil moun ki ka panse Nèg Lòbèy la se just DJ sèlman li ye. Non, Nèg Lòbèy pa DJ sèlman. Nèg Lòbèy la se yon antreprenè, se yon biznisman li ye. Ou konn sa m di w la? Gen anpil bagay m ka montre nou, gen anpil bagay m ka coach nou. So, sèl sa pou nou fè, toujou follow m sou Instagram, TikTok, tout kote. Ou konn sa m di w la? Paske Nèg Lòbèy la fè tout bagay. Nou fè bagay imigrasyon. Nou fè plizyè bagay. Ou konn sa m di w la? Nou montre moun kòman pou envesti sou bò isi a. Nou montre w kòman pou travay sou kredi, kòman pou use yon kredi kat. Ay, gen anpil moun ki pa konn jan de bagay sa yo. Gen anpil moun k ap viv nan vil la la ki tèt anba. Moun yo just leve, yo just annik al travay sèlman. Yo pa konn anyen. Ok? Se sa k fè nou menm, n ap eseye edike moun yo. N ap eseye mete bagay nan tèt moun yo. Paske lè w se yon Ayisyen w ye, Ayisyen natif natal, paske tout kote w pase, lontan yo te konn respekte Ayisyen, kounye a la yo kòmanse ap derespekte Ayisyen paske nou fè twòp tenten. Nou, e kòman di sa? Medyokrite a se li menm nou bagay. Sa k fè gen anpil entèlektyèl nan yon peyi. Men nou gen yon peyi la, anpil entèlektyèl, anpil gwo entèlektyèl nan peyi a. Guess what? Entèlektyèl sa yo pa parèt tankou anyen. Because se sa k ap griyen l, griyen l, fè grimas. Se moun sa yo n ap pede poste sou Instagram. Se moun sa yo n ap pede poste sou TikTok, fè tenten, fè grimas. Bon, kòman lòt peyi pral pran nou oserye, en? Pa gen okenn peyi ki pral pran nou oserye. So m di nou sa deja. Kòmanse bagay, e sa k fè m di nou sa, chak fwa m di sa, anpil moun ap pale tenten, m di nou echèk Ayiti a, se nan dyaspora l soti, se pa nèg Ayiti yo, e pa moun bagay sesi, y ap pede di bagay, epi gen de seri de ti blogè tou k ap voye de bagay, mesye, e blogè yo, gade, kòmanse jere bagay yo, entèlektyèl yo, kòmanse poste yo plis, ou konn sa m di w la, m renmen blogè m yo, m renmen nou anpil, m ba nou anpil love, Hit Magazine. Promo Hit, Joe Promo, tout moun sa yo. But gade, sispann poste de seri de bagay ki pa, m konnen se vye tenten sa yo moun renmen gade. But defwa gade, gen de seri de ti entèlektyèl, gen de seri de ti accomplishment k ap fèt. Konn sa pou sa? Tankou bèl medam sa yo la, k ap travay la, sou, kòman di sa, sou kanal la menm, k ap bagay. Poste moun sa yo, poste entèlektyèl, poste moun ki gen talan, poste, e pa yon bann moun ki pa gen talan, ki just annik fè buzz, k ap griyen l pou yon jou, ou just annik poste l, bap, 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 ap fè grimas. Non. Li pa bon. Ok? Si n ap fè peyi, fè peyi, mesye. E sa k fè mwen menm, m p ap foure bouch mwen nan bagay sa. Toutotan m konnen ke peyi a, ou konn sa m di w la, nou pa gon jan, nou pa gon estrikti, nou bagay pou nou fè bagay yo. Se a sa, gade, m p ap di l ansanm avè nou. Bagay nèg lòbèy la la. M se yon nèg ki gen anpil ide, m se yon nèg ki fè anpil bagay. Menm nan Amerika la, m ap fè anpil lòbèy. But guess what? Jan n ap woule a la, l pa bon, ok? So, m p ap kenbe nou twòp nan show sa. Jan m te di nou an, se bagay sa m t ap pale avè nou. Epi, nou konn sa l ye deja. E nou konnen m gon lòt bagay nan bagay la. E gon show la sou Netflix la k ap fè hit. E si e fanatik soccer nou ye, ki vle di foutbòl pou Ayisyen. E nou gen Beckham nan la. Beckham nan yon bèl show l ye. So, si w gen Netflix, ou ka toujou moute sou Netflix, al gade show Beckham nan. Top Boys tou, yon bèl show. Bèl bagay, tout show sa yo bèl. Epi m gen Selling Sunset. Selling Sunset la m ap toujou pale de li paske nou konnen nèg lòbèy la se yon envestè. M toujou renmen bagay ki gen rapò avèk real estate, achte kay, vann kay, ranje kay, bagay sa yo. Epi n ap avanse men, nou konn sa bagay. Epi topic of the day la, nou konn sa l ye deja, jan m ap di nou an. E jodi a la m pral ba nou yon topic. But m wè nou pa janm ban m ti comment lan. Lè m lage topic yo, gade, make sure ke n al nan comment lan e comment, pale de topic la, pale de bagay. E kisa nou panse de jan rap kreyòl ap woule nan moman an? Èske nou panse ke se akoz de nèg ki fè rap state yo? Èske se akoz de bagay ki fè rap kreyòl la an bès nan moman an? E fè m konnen sa k ap fèt. E menm nèg rap state yo tou, bon, nèg ap di yo fè rap, bon, men mwen nèg sa yo plis fè drill, yo plis fè bagay. Bon, nèg yo pa menm vrèman rapè ke sa. So, anyway, fè m konnen kisa nou panse, kòman nou te ka ranje rap state la, paske rap state la vrèman an bès, li down nan moman, menm album pa ka vann, anyen pa ka vann, e menm nèg ki nan moman la k ap rele tèt yo rapè, men lè m tande mizik nèg yo, m wè se afrobeat y ap fè, m wè se drill y ap fè, men epi nèg yo ap rele tèt yo rapè. So, anyway, m ka konnen nèg sa yo back in the day, yo te rapè, but nan moman la, yo pa rapè ankò. So, n ap avanse avèk show a. Epi m ap salye, nou konn sa deja, Nèg Lòbèy Show, e nou gen anpil sponsor. E anvan m fini show sa la, don't forget, DJ Shonny Mix toujou book DJ a, lit lit. DJ a toujou la, tout kote, DJ ap jwe tout kote, DJ Shonny Mix. Epi nou gen Nèg Lòbèy Services, e si w bezwen fè bagay imigrasyon, whatever sa w bezwen fè a, bagay biznis ki gen rapò avèk kredi, tout bagay, tcheke Nèg Lòbèy Services. E m ap salye tout sponsor m yo, Aurolo de Miami, JB Transportation and Moving. Epi nou gen Plezi 360 Photo Booth, nou ka rele nan 347 591 03. Epi nou gen JB Transportation, 302 727 68 83. Epi nou gen Lentini Photography, fotografè moman, k ap ba nou kout flash, tèt chaje, se pap, pap, pap. Epi nou gen Drop Promo, k ap pwomote Nèg Lòbèy la tout kote. Epi nou gen Master Cargo Services, depi w bezwen voye, whatever sa w bezwen voye, Ayiti, nenpòt kote, lòt bò dlo pou desann, Master Cargo Service, 516 830 74 23. Epi m ap salye ti mesye PSCSM mwen yo ki toujou ap ban m love. Anpil bann gwo bout tonton, anpil bann gwo bout CEO nan PSCSM, ansyen kondisip mwen, nèg yo toujou kondisip mwen tou, ke nou vle l nou pa vle l, nèg yo patnè m yo ye. Yo toujou ap ban m love, y ap toujou ap voye Nèg Lòbèy la monte, e nou gen gwoup la la, gwoup PSSM nan, gwoup tèt chaje, k ap fè lòbèy. Menm lè dèfwa yo ban m ti frap e yo fè m fache, but m renmen nou tout mesye, ti mesye PSSM yo, anpil love, e Nèg Lòbèy la renmen nou, no matter what. Epi nou gen Nation Empire, epi n ap salye Police Beat ki toujou ap koupe, Police koupe sa. Police Beat ki toujou ap koupe bagay yo. Epi m ap salye atis mwen, Nati Woman, epi Gary 98, bèl grenn atis, k ap ban m limyè, k ap fè show Nèg Lòbèy la klere. Ben, si nou wè show sa klere konsa, tankou yon movie Hollywood, nou konn sa l ye deja, Gary 98, k ap jere limyè yo. Epi that's it. M ap wè nou pou yon lòt show ankò. M renmen nou tout. God bless Haiti. God bless tout moun. God bless Nèg Lòbèy la. Epi jan m di nou an, se birthday Nèg Lòbèy la. E m te ka gentan pete chanpay avè nou, but li gentan twò ta. E m pa vle kenbe show a twò long. Nèg Lòbèy la renmen nou. One love. Gad Jojo a solisyon, nèg lòbèy de show in show. Gad Jojo a solisyon, nèg lòbèy sou tout rezo. Gad Jojo a solisyon, nèg lòbèy bò tout zen yo. Gad Jojo a solisyon, nèg lòbèy DJ k pi cho. Nèg lòbèy show. Chak lendi on YouTube. Nèg lòbèy show. Like, comment and subscribe. Nèg lòbèy show. Di fanmi w ak zanmi.